Bonjou, bonswa guys. Sa pral depan de lè w gad videyo a. Jodi a m pote yon sipèb videyo pou ou. De jan w wè li nan tit videyo a, m pral montre kijan pou w ka pirate pou w pran apèl e mesaj mennaj ou sou telefòn ou, yon zanmi. Bon, m plis ke mennaj ou, zanmi w, ou ta bezwen konn ki konvèzasyon, so m ap ba w aksè pou w pran apèl yo, resevwa apèl pou li nòmalman. Apèl, mesaj. So, nou pral antre nan videyo a. Guys, anvan n antre nan videyo a, ou konnen n toujou pran yon kout poz pou nou salye, pou n di mèsi avèk chak moun ki te pataje videyo nou, ki te gade videyo a. M ap mande nou, pi abòne, like videyo sa, pataje, kite yon like pou nou. Chak lè ou kite yon kòmantè nan espas kòmantè a, sa fè n byen anpil, epi l ankouraje nou pou n vini ak yon nouvo videyo pou ou. Guys, nou pral antre nan videyo a. Baww! Tousuit, m pral montre kijan pou fè sa. Ok, so, m ap envite w, si w potko abòne, fè sa. Abòne, epi aktive notifikasyon an nenpòt lè yon lòt videyo tonbe pou w ka jwenn ni. So, nou pral antre nan videyo a. Ok, nou retounen. Nou retounen. Ok, m pral montre kijan pou fè sa byen rapid. Ou prale sou apèl. Ok, bouton pou fè apèl la. Lè w rive sou bouton pou fè apèl la, ok. Guys, w ap fè etwal 62, epi etwal. So, w ap mete nimewo moun ou ta vle pran an. Ok. Mwen menm, m ap mete nimewo moun nan. Nimewo moun mwen vle pran. Ok, m fin met nimewo moun nan, m mete dyèz, m voye l ale. Ok. Tou li pa ban mwen. Ok, lè w fin fè l, guys. Lè w fin fè l, anba isit, w ap wè li di w apèl la. Ok. Guys, te gon ti bagay ki te pase, ou fè etwal 62, etwal dyèz. Epi w ap klike isit. W ap met nimewo moun nan. Ok. 9. Ok, mete dyèz. Ok, m voye l ale. Ok, kounye a yo di atann le kòd PIN. Ok, m ap tann mesaj la konte. Y ap voye mesaj moute ban mwen, guys. Epi w ap wè anba isi a, l ap tou make appel a été transféré. Ok, lè w fin fè sa. So, wè, resevwa apèl, anrejistre, reyisi. Ok, so, m gade reyisi la pou m resevwa apèl, ok, lòt moun nan. Ok, apèl lòt moun nan, guys. Ok, pou dezaktive sa, pou dezaktive l, ok, w ap fè dyèz. W ap fè dyèz 62. Epi w voye l ale pou w dezaktive l. So, kòm mwen, mwen bezwen, mwen p ap dezaktive l. So, m ap tou kite l paske m bezwen. So, guys, ti videyo sa trè enpòtan, trè enpòtan pou aprann. So, bon, m pa di w fè l pou al gen kontak avè l. M pa vle ou ka fin fè l la, epi apre sa w nan pwoblèm, guys. Men m pa vle okenn nan pwoblèm. M pa fè l so pou al chache gen pwoblèm, pou pa nan pwoblèm, met tèt ou nan pwoblèm pou gen kont avèk ti boubout la. Yo, guys, pou dezaktive l, ok, m demontre w sa pou dezaktive. So, mwen, m p ap dezaktive l, ok. Ok, ou fè dyèz, ou fè dyèz 62, epi pou dezaktive l. Ok, si w bezwen l, w ap kite l, men si w bezwen dezaktive l, ou pa ta bezwen tande ankò, m pa konnen si w fin tande ase, ou wè ase. Ok, guys, w ap dezaktive l. Ok, w ap gen aksè pou resevwa apèl la chak lè yon moun rele l, chak lè yon moun rele l, w ap gen resevwa pou resevwa apèl la, ok. Men si imedyatman, si l gentan resevwa apèl la, ou p ap jwenn li. Men si telefòn nan bay konbyen son, ok, moun nan pa jwenn li, ok, apèl la, telefòn ou ap sone e ou menm k ap resevwa apèl la pou li. Ok, ou ka resevwa apèl la. Si telefòn li fèmen, w ap gen posiblite tou pou resevwa tout apèl yo. Menm si telefòn li ta ouvè, depi l sone, depi yo pa ka jwenn li, se ou k ap resevwa apèl la pou li. Bon pou nenpòt peyi. So, li pa pou yon sèl peyi, li bon pou nenpòt lòt peyi. So, ou ka al eseye ti bagay sa, li trè bon, guys. Wi guys, m pa mize. Se ti videyo sa m te pote pou ou jodi a. So, m panse se trè enteresan. Guys, si w potko abòne, fè sa. Abòne, epi aktive notifikasyon pou chak lè yon videyo tonbe pou w ka jwenn li, guys. So, m pral pote sipèb videyo pou ou lè semèn nan. E m di mèsi avè tout moun ki te fè pote boure sou videyo sa m te lage semèn dènyè a. So, mèsi, mèsi pou tout kòmantè yo. Mèsi, guys, menm si nou gen kòmantè poko reponn, men m ap retounen vin reponn avèk kòmantè yo. Guys, mèsi anpil. Bye. A la pwochèn nan yon lòt videyo.